Matant mwen pran telefòn mwen, pa vle kite m soti. M pa konn kisa m ap fè isi a. Matant! Matant! Bon Jenny, kisa m gen avè w ap anmède m konsa? Matant, ou konn tout afè m yo, matant, m pa ka soti, m pa ka soti. Ou pran telefòn mwen, matant, ou pa vle kite m soti, moun pa ka vin wè m isi a. Kounya la m soti m poukont mwen. Vini matant pou jwe avè m, m poukont mwen. Vin jwe avè m. Pou m vin jwe avè w Jenny? Matant, m poukont mwen, m poukont mwen. Vini pou nou fè dam dam be. Enben, men m vini. Enben matant, lonje men w pou nou ka fè tam tam be a. Kòman Jenny pou m lonje men m nan? Ou pa fè m lonje. Enben ou pa fè m lonje men m. Kisa m pral fè avèk tam tam do la? Enben bon matant ou kite m la pou kont mwen m pa gen anyen nan men m ou pran telefòn mwen matant. Enben kite m fouti soti. Jenny ou la pou kont ou? Eh pa pou kont mwen m ye la. Bon men mwen men ou Jenny epi ou la pou kont ou. Bon matant ou pa vle jwe avè m a kiyès m pral jwe? A ki moun m pral jwe? M pou kont mwen kounya enben matant ann jwe do. Oh oh Jenny pa ranse avèk mwen. Enben bon matant mwen. E timoun piti m ye Jenny. E ou pat konn jwe oslè, ou pat konn jwe do? E pa Jenny pran m pou timoun piti Jenny. E timoun piti m ye? Ah madanm non, rete anndan kay la la mwen m pa wè sa l itil mwen la mwen nan. Ret anndan kay la ou pa wè sa l itil ou? Nan peyi di sa. Pran andeyò lari a wa wè sa l itil ou. Antoulèka mwen pral achte yon pope pou ou dèyè legliz. On ti soti tou piti a. Oh talè Jenny ou pa tande yon moun ap frape nan baryè? E sa pou m di madanm mwen, e jwe m bezwen jwe la wi. Antoulèka m pral ouvè baryè, m ap vini. Degaje w. Mwen nan kounya la, tout jan w vire pou l ba w fon ti soti ou pa kapab. M bezwen rekal. Manman mwen pran telefòn nan men m pale m pa ka pale ak ti gason an non. Bonsoir. Bonsoir, monsieur. Je suis monsieur John. Bon, cette maison appartient à Josiane. Je sais pas, elle est là, Josiane? Parce que je laisse Haïti il y a bien longtemps. J'étais en France et maintenant je rentre en Haïti. Je sais pas, Josiane est là? Non, Josiane pa la. Bon, Josiane pas là. Bon, non. Je sais pas, est-ce que je peux l'attendre? Je sais pas. Bon, ou ka rantre, wi. Rantre. Ok, merci. Mèt antre. Oh, je sais pas, hein. Beaucoup de choses ont changé ici. Bon, m pral chèche chèz pou ou. Ok. La, Josiane. Ka chita. Ah, merci beaucoup, demoiselle. Tiens, ça me fait mal un peu là. Ça va là? Ou konnen depi moun kòmanse granmoun, se yon pakèt bagay. Men mwen menm m kòmanse santi doulè yo. Bon, mais toi, tu es jeune. Là, tu es jeune. Moi, Josiane, je crois qu'elle est comme moi, là. Doulè pa konn jèn. Bon. Papi, eskize m wi, m rele w papi. Bon, c'est rien là. Tu sais ça, on peut dire que ou te kapab pitit mwen, tout ça, c'est rien là. Josiane pa isi. Oh, je sais pas là. Elle aurait dû m'appeler pour savoir si elle est aux États-Unis ou au Canada, quelque chose. Josiane mouri. Quoi? C'est quoi cette absurdité là? Josiane est morte? Elle est morte là? Oh Seigneur Dieu, Josiane, ma Josiane, c'est trop là, c'est trop dur. Josiane, ma Josiane est morte. Oh Seigneur Dieu. Oh, c'était mon amour, ma chérie adorée. Ça c'est dur. Ma Josiane. Ma Josiane, c'est trop dur. Oh Seigneur Dieu. J'aurais dû être là pour être tout près d'elle. J'aurais dû mourir avec elle comme Roméo a fait pour Juliette. C'est la même chose. C'est dur là. Ma Josiane. Oh Seigneur. Je sais pas quoi faire là. Eh, qui habite cette maison là? Qui es-tu toi? Bon, mwen menm ki rete nan kay la, men m te toujou la. Manman m pa t isi, manman m konn vwayaje, men lè manman m vini, manman m se mwen menm li vin jwenn pou okipe li. Toi, tu es la fille de Josiane là? Wi, mwen menm se pitit Josiane. Oh Seigneur Dieu, Josiane a fait beaucoup de choses, beaucoup de choses là, beaucoup de trucs. Bon, Josiane te vin pa t santi l byen, Josiane. Ou konnen lè moun kòmanse antre nan granmoun, jis epi li vini gen yon bagay ki pran li, li vin pa konn pyès moun malgre li te nan koma, epi bon, Josiane vin trepase. C'est dur, c'est dur la vie, c'est dur la vie. Ça c'est trop dur. C'est trop dur. Men, an kèlke pa la, Josiane fè yon bagay ekstraòdinè paske Josiane kreye yon bèl zanj mete sou tè a. Ça, on peut le dire. Parce que toi, tu es vraiment belle là. Tu sais, toi, tu ressembles avec une actrice. Tu sais, tu connais Rose, Rose, Rose Titanic? Et tu lui ressembles là. Tu es belle là, tu es magnifique. Marabout et une femme, une femme, une vraie femme haïtienne, ça c'est quelque chose. Oui, c'est ça. Tu devrais être fière de toi parce que toi, tu es belle. Avec un sourire superbe, là, ça c'est quelque chose. C'est quelque chose. Et c'est vrai, tu lui ressembles à Josiane. Tu lui ressembles. Je me souviens comment elle était belle, elle était superbe. C'était une femme formidable. Et toi, tu es beaucoup plus belle qu'elle. Ça veut dire que toi, tu es magnifique. Merci. Merci. Ça, c'est la vérité là. Tu es vraiment belle, toi. Bien, merci. Ouais. Wi. A men bon, kote ou kwaze avèk manman? Matant. Bon. Matant, ou gen envite? Bon, wi. Bonswa, wi. Bonswa. M ap prezante w nyès mwen. Ok, ok. Bonswa, wi. Bonswa, demoiselle. Li se pitit pitit Josiane. Ouais, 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 ça, c'est sûr que c'est une famille formidable. Elle sera belle comme toi, mais là, elle n'est pas belle, parce que toi, tu es magnifique, tu es superbe, là. Là, oh Seigneur Dieu, ça, on peut le dire, là, c'est une femme, là. C'est une femme, une beauté. Wow, c'est une beauté. Ouais, ça, on peut le dire. Ki bò w te kwaze avèk Josiane? Bon, ça, je dois dire que Josiane, nou te leve ansanm lè nou te tou piti. Nou te fè ve ke nou te sipoze marye, men manman mwen te ban m twòp pwoblèm lè mwen rive an Frans, mwen pa t gentan tounen. Alò, Kòman ou rele ankò? Mesye John. Mesye John. Alò, sa, Ok, manman m konn ap pale m de Mesye John, wi. Wè. Li di m, bo gason. Maintenant, je suis vieux, là. C'est pas la même chose, là. Je suis vieux, dis pas ça. Ki mache yon ti jan. Gade, m pa ka, jan, lè manman m konn ap fè, fò di se manman m wè k anfas mwen la. Lè l ap montre m kòman w mache, li di m ou se yon bon moun ki renmen ri e ki pran ka moun. Ah ouais, ça c'est sûr que ça c'est tout moi. Moun bwòdè ki toujou fre, ki toujou stile. M renmen sa wi. Tu sais que, puisque, Epi frechè a toujou rete. Ah, Seigneur Dieu, là, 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 c'est quelque chose là, tu sais, un peu comme ça, là, ça, c'est quelque chose là. Josiane n'est pas là. Mwen di èske m kapab pran swen pitit Josiane et cette belle fleur qu'elle a laissée là. Ça, j'aimerais bien prendre soin d'elle. Bon, ebyen, si w se te yon zanmi pou Josiane, e mwen menm se pitit Josiane m ye. M se yon zanmi pou ou tou. Oh, Seigneur Dieu, ou pi ale pi lwen ke sa. Pa vre, petit ange? Toi, tu es coquine, toi. Wi. Bon, m konnen w ka swaf, m pral chèche yon ti bagay pou w bwè. Wi, m swaf. Ok. Wi. Jenny! Trè matant! Jenny, vin la. Jenny, wi. Sa vin la, matant? Ou genlè pa, ou pa wè son ti. ti jènjan pitit, yon ti jènjan ki sot Lafrans. On granmoun, manman. Granmoun? Ou wè, kalite flanmè sa ou di l granmoun li ye, ou panse yon bon ti jènjan, yon moun ki, ah! Enben matant sa w vle di m la? On lepè byen kanpe sa ki konsa ou di l jèn, ou di l granmoun. On granmoun li ye, enben Jenny e pa granmoun li ye tou, sa w wè, m ap pran chans mwen. Jenny. Sa matant m ap fè? Ah Jenny! M pa renmen sa. M ap pran chans mwen. M pa renmen granmoun mwen. Enben Jenny ou pa renmen granmoun Jenny. E pa pou ou granmoun nan te ye non. E pa pou ou. M pa renmen pou ou matant. Kòman ou pa renmen pou mwen Jenny? On granmoun, on granmoun men pil bab li bab li. Enben, enben Jenny ou pa renmen granmoun pou mwen, kisa ou renmen pou mwen la? Matant degaje w, degaje w. Antoulèka Jenny, m granmoun, m fè sa m vle. M pral achte yon ti soda pou flannè m nan la pitit. Bèl ti blag pou mwen, m pa gon ti kòb. M ap vini wi cheri. Ok mon amour. Ok. Pann wè yon granmoun vin la figi l tounen bab blan kounya men l. Ça va toi? Ça va monsieur. Alors là, comme ça tu es la nièce de cette fleur, pas vrai? Oui monsieur. Tu peux t'approcher un peu là? M bò la wi. Oh, c'est bien. Tu as peur de moi? Non, m pa pè w non. Non. Mais regarde là, tu sais que fanmi an vrèman bèl, et toi, tu es vraiment belle, tu sais ça toi? Mesye pa manyen m. Ah, c'est rien là, je te parle tout simplement, pas vrai? Est-ce que je peux... Non, monsieur. C'est rien. Allez, laisse-moi aller. Moi, je suis John. Moi, j'ai beaucoup d'argent. Je viens de la France. T'as pas peur, là? Allez, princesse. Allez, bisous, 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 tout petit bisou, tout petit. Ah, oh, chérie, chérie, ou kraze grenn mwen, chérie. Chérie, ou kraze grenn mwen. Chérie, mwen, ou kraze grenn mwen, ou wè jan m ap fè. Chérie. Carl! Ou kraze grenn mwen. Ah, chérie. Chérie, e pa eksprè m fè, e pa eksprè m fè non. Oh, eskize. Ou kraze grenn mwen, ou pa fè sakrifis m ap fè pou jwenn ou. Kounya ou al kraze grenn mwen. Carl! Depi kilè w te granmoun? Mon amour, m te toujou di w ke m ap fè tout sa k posib jis pou m ka avè w chak jou. Serye wi baby. Ou konnen ke ou se flè ki pou awoze kè m mon amour. Madanm mwen gen renmen w wi. Oh, li renmen granmoun nan. Waw, mesye John la.